Ma maman. Bon, kòm m pa twò pale de manman m non, e paske a chak fwa m pale de li, e sa fè m tris anpil, m panse a li menm. E manman m l ap viv nan yon lòt mond. Sa k fè sa, m pa janm pale de li, e men toujou nan lespri m. Se pou rezon sa m pa t pale de li. Ok, dezole. Si m te konnen manman w te vwayaje, m pa t ap janm pale w de li. E m ka di Bondye mèsi paske l ap mete yon moun sou wout ou ki se Rendji. Yon zanmi, yon konseye pou ou. Ok. E deja m di Bondye mèsi e m di w mèsi deja. Pa enkyete w. E m pwomèt ou, mwen prè pou m ede w nan tout sans. Se vre, Rendji. Paske m gen mwayen pou sa. Ki mwayen? Ou kwè ke paran w ap dakò pou ede m? Ou kwè sa? Deja, m sot nan yon fanmi ki pa gen mwayen. E dèfwa, nou konn dòmi san manje. Imajine w, e fanmi m gen mwayen ki fanmi pa m. Ou kwè y ap janm dakò pou ta ban m èd ou? Kelly, si jounen jodi a m chwazi vin nan rankont ou an, se paske m te resanti yon bagay ki trè fò pou ou. Se pa bèl pawòl ou te konn ap ban m nan telefòn yo ki fè m la jodi a. E pa bliye ke m ap mete lajan mwayen de kote jis pou m ofri w lanmou, pou m fè w viv avèk lanmou. Sof ke mwen prè pou m ede w nan nenpòt sikonstans. Paran m pa ka fè m pa ede w. Paran m gentan fè vi yo deja. Men sof ke mwen menm m ap chache vi pa m. Indjee, ou renmen m? Ou si ke se yon vrè lanmou ke w gen pou mwen? M panse ke se pa t yon vrè lanmou ke m pa t ap vle fè w. M dakò, Indjee. E m pwomèt ou tou ke m p ap brize kè w. E m ap toujou ret la bò kote w pou m fè w kontan. E pou m fè w santi ke tout sa w pa t janm santi oparavan. Fè w santi ke w pa t janm renmen. E m pwomèt ou sa, m fidèl avè w. Mèsi Kelly, e m pwomèt ou tou, m prè pou m antre nan nenpòt lanfè pou ou. M pwomèt ou, m ap toujou la pou ou. E m pwomèt ou tou, m la pou m janbe kwadèvè pas dlo a pou ou. M prè pou m al nan lanfè pou ou. M prè pou m ofri w tout mwen menm. E fè w santi w ke w se yon gason, yon gason vanyan. Ok Benji, e m espere sa, e tout sa w di m yo, ke sot anndan kè w. Waw! Kòman fè rive la? Tanm wè si misye sou liy nan la. Ey, sa kap fèt la zanmi pam? Ebyen nou poze men. Wi wi, Toto m rele w la paske m te se sou sèvis la se kounya m parèt la lakay la men m vale sou mwen la menm anyen poko dezabiye m la menm wi ti gason. Wi monchè nan bagay ke nou tap di a menm. Peyi a dezole ti gason pa wè sa pou nou fè menm. Pase m gen yon kèlke zanmi ki gen pou yo rele nan yon ti moman ti talè konsa oubyen demen se m pa konnen men nan yon aksyon nou vle fè men nèg yo gen pou yo envite mwen men m pa konnen kòman sa ap ye. Men nou pa gentan fè plis pale sou dosye a non kòm se mwen ki te rele w la wè m poko ti pale plis sou mwen menm men nou fè yon ti poze n ap pale pita kanmenm tande pa gen pwoblèm pita n ap pale nan nou poze pa gen pwoblèm ok pa gen danje ti gason pa m ebyen ok m ap rele w aprè. Talè, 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 talè. Pandan ke m bò legliz la, poukisa m pa tou rele frè Kilo pou m di sa m ap di la, paske depi lè ke m fè yon revelasyon, m pa janm di frè Kilo anyen. Epi depi lè Bondye pale avè w, se yon avètisman. Li pa janm pale pou granmesi. Ban m tou rele frè Kilo. M fè l lakay li. Ban m wè. Si m jwenn li, m ap rele l pou m wè si m ka di sa m ap di la. Bondye beni w frè Kilo. Mwen trè byen wi gras a Dye ou menm kòman w ye? Mwen byen, mwen nan lari la mwen soti lekòl pandan ke map pase bò legliz la m vrèman bezwen w wi. M pa konnen si w te kapab fè yon Ya pou ta rive kote mwen. Sou ti plas, sou ti zèb ki bò legliz la wi. An, ebyen m bò lakay la la, m t ap tann de twa mesye la. Ebyen, kòm ou gentan rele mwen, m ap rive sou ou kounya. Ahan, m ap tann ou la pou rive kote m, paske m bezwen w vrèman enpòtan, paske mwen nou pa pale ditou non, akòz de tan ke m lekòl la anpil, kounya m pral kòmanse travay, vin pa gen tan. Ya, rive menm si se 30 minit ou ban mwen l ap sifi. Pa gen pwoblèm non cheri. M sou ou la endepap padap. Yeah. Ya, m ap tann ou. Men ok. Deja mèsi wi. Dakò, Bondye beni w osi. Vye vi k ap mennen nèt wi. Paske ou gade vre, m gade men, m wè m ap fin granmoun menn, epi anyen k serye nèg p ap regle. Chita la chak jou, se leve dòmi, mache. E sa k pi rèd la ankò, se de jèn timoun. Timoun ki ta pou ta la ka paran yo kounye a ap lave ti veso, bagay sa yo, bwote ti dlo, e kounye a e yo k nan lekòl la. Pi gwo aksyon an e yo k ap mennen. M pa konn kot mond sa m pa konn kot mond sa prale menm non. Antouka fò m fè yon jan, fò m degaje m brase men m soti ka paran m. Yon moun k ap pase la yo ka panse m fou, m fou wi, m ap pale pou kò m men. E vi a, nèg yo pa ka depi w chita menm ou p ap fè anyen, ou vin tankou yon moun fou frè. Ah, epi m chita la m pa janm jwenn yon nèg ki pase la m ta brase, m ta brase yon nèg la tou. Fò m gen kòb nan pòch menm. Yo, bro, sa k ap fèt? Poze, Judge. Poze? Poze. Eskize m wi, men paske mwen chita la antanke Ayisyen ak Ayisyen, m konnen fò nou, nou pa ka pase la pou pa salye w. Sa k ap fèt? Sa k ap fèt? Poze. Trankil, nèg la, n ap swiv, n ap gade, jounen jodi a. Ki bò w sot Ayiti a la, papa? Monchè, anvan tou fò m ta mande w non pa w, kòman w rele menm? Kòman w rele? Non pa m se Christène. Christène. Ou ka toujou tande m yo di Joseph nan lari a tou, m pa konnen. Se kòm chaje Joseph. E non pa w? Non pa m se Manno. Ok. Mwen rele Manno. Ok. M soti nan nò menm. Nan nò menm. Oh, nèg nan nò, nèg nan nò, nèg nan nò. Oh! Alye an mouye monchè. Ya, an pasan menn, nan zòn nan, jis pou yon bezwen menn, gon bòs e nan zòn nan, bòs Dyesèl, ou pa wè kot bòs sa? Bòs Dyesèl, bòs Dyesèl. Men ou pa vin nan zòn sa lontan menn? Non, m pa vin nan zòn nan prèske non, paske se paske m gen bezwen m vin nan zòn nan. Paske bòs Dyesèl mouri lontan menn. Bòs Dyesèl, sa gen nenpòt apeprè 15 an menn, depi bòs Dyesèl mouri. M soti nan zòn nan lontan, se paske yo ban m, m te rekonèt li lontan, epi m konnen ki nan zòn nan, epi m jis nan zòn nan. Ah, bòs Dyesèl chanje, men m di chanje menn. Bòs Dyesèl mouri. Men an pasan menn, nan zòn nan w rete? Wi, m ret nan zòn nan, Lapfèt menm. Ah, ok, ok. Paske lè m te vin nan zòn nan, gen anpil chanjman m wè depi kounye a. Non, zòn nan te vrèman yon ti jan pi piti, sa vle di mòd de konstriksyon, men pou kounye a monchè, lè w rantre anndan la, se yon moun ou pa t abitye ak zòn nan, ou ka menm anfouye menm, pa bezwen di pou pèdi. Mwen se mwen gen anpil chanjman k fèt nan zòn nan. Wi, e konsa e fèt. But, e antouka frè, e se sa m t ap mande w frè, m pa rete non men. E antouka, avan m ale, ou konnen, ou konnen. E ou menm, nan zòn nan ou rete tou menm? M pa rete nan zòn nan. Ah wi, ou di ou pa rete nan zòn nan. Men nan ki blòk ou rete la? Monchè, m rete jis nan blòk ki pa dèyè a. M pa konn si w konn zòn sa. Kòm se nèg nan nò ak nèg nan nò, men nou ka kwaze ankò men. Ah ok, pa gen pwoblèm men. Met nimewo w la men, nenpòt lè. Nou kwaze, paske e nèg. Non, se Christelle. Christelle, Ya, Christelle. Eh, pa yon cho non frè. Pa yon cho men. Pa yon cho. E avan n ale men, e se granmoun ap granmoun, pa timoun ap timoun. Menm lè w Mwen kout men, menm lè w nèg konsa nèg. Mwen kout frè. Granmoun ki nan nèg. M pa konn si w monte ti sèl pou met nan bab yo pou grandi frè. Antouka, fè sa ki nesesè pou grandi m ale. Ya, respè. M ta swete ou tou lè w mouri yo pa fè 5 kò ak 4 fèy planch. Non monchè. Sa atis yo fè. Nòmal frè. Pa yon cho frè. Ya, yes, yes, yes. Lindji, Kenny. Ou konnen m pa t janm panse e si n t ap chita sou menm tab jodi a? Vrèman? Ya. Kenny, jodi a m pwomèt ou ke m fè sa w vle avè m. Benji, konsyans mwen pa pèmèt mwen fè sa. Kòman sa? M pa alèz, m pa alèz. E m pa t panse se jodi a e ke m t ap fè yon bagay konsa. Kelly, m te di w talè a deja, m la pou m pwouve w lanmou, fè w santi w ere, e m la pou ou pou letan e letènite. Ok Benji, e m ap fè l pou ou. Kounya sa m pral fè, sa m ap fè? Tifi a devan m la, Lendji devan m la, m mande w kote l gentan kouri rantre. Ou pa konnen, m pa konnen si e ak ti gason l ale, ki bò l pa ale, m pa ka di anyen. Kounyela mete m nan tèt chaje. Frè Kilo! Bonswa, kòman w ye? M anfòm wi, e ou menm? Ah, mwen trè byen, gras a Dye, frè Kilo. Mezanmi, m panse m ap gentan rive la avan, malgre sa m wè nou rive ansanm. Se sa m wè. Ou genlè pa t twò lwen tou, non? Non, m pa t twò lwen, m te tou pre a la. Dakò, mèsi bokou, paske. M pa konn sa k pase, mwen m wè depi aprè evanjelizasyon m pa janm tande. Sa k pase, ou konnen lekòl lan ouvri, epi pou m al travay, m vin pa gen tan. Se menm nan telefòn nan m pa fokis ki fè ke. Wè nou pa pale. Men yon ti apèl, yon ti tèks, sa pa t ap deranje w, Sèvini? Mezanmi, se pa fòt mwen non, frè Kilo, se pa fòt mwen. M pa lage w, nou toujou la, sèlman pa gen tan pou nou pale. Ah, mwen m anvi dekouraje. Non, pa dekouraje, pa dekouraje, paske ti sa twò fèb pou gentan dekouraje. Non, sa di, lè w rele m, lè w ban m yon ti tèks, sa toujou fè m plezi. Men pa gen pwoblèm. Pwochèn fwa m ap fè sa. Dakò, mèsi. Dakò. Mwen espere sa. Dakò, pa gen pwoblèm. Mezanmi, mwen apèn soti lekòl la. Sa gen yon semèn sela depi ke m fè yon rèv sou ou. M fè rèv lan men m pa janm vle di w anyen. Kòmsi m ap fè rebèl men chak fwa ke m pral dòmi m santi m pa alèz. Epi m ap di fòk m di w, fòk m di w, fòk m di w. Epi m di ban m tou rele w pou nou kote bò legliz lan pou n kapab pale. Kisa ke l ye? Lotre jou mwen dòmi epi pandan ke m dòmi m wè m nan yon dezè. Epi pandan ke m nan dezè a m wè m ap priye epi m fèmen zye mwen. Epi m wè w parèt ou gen yon chemiz sou ou epi m wè li briye. Epi menm moman an gen yon moun ki desann ki vide yon lwil sou ou. Egzakteman moun nan vide lwil la sou ou epi li di konsa, li chwazi w kòm pòtpawòl li. Pòtpawòl? Egzakteman. Frè Kilo wè? Yeah, ou menm frè Kilo. Non men m toujou pote pawòl la nan men m lè m pral legliz. M toujou pot pawòl la. Sa ke m vle di w, lè ke w se pòtpawòl Bondye, kòmsi se ministè pa w menm. Paske, yes, tout moun ki vin sou tè a li gen yon ministè. Ou konprann? Ou pa janm ap priye pou di Bondye, di m ki ministè pa m, kisa w vle menm pou m vin fè pou kòm travay. Ministè pa mwen menm, se ale legliz. Non, se pa senpleman sa. Ministè pa m nan sa. Ou gen yon ministè, ou gen yon travay pou fè menm pou Bondye. Sa vle di ke Dye rele w, li aple w. M swete ke w pa pran sa an jwèt non, frè Kilo. Ke w pran responsablite w an men, paske lè ke di se Bondye ki ba w fè yon travay, egzakteman ke ou vire gade dèyè, l ap kale w. Wè lè se Bondye ki kale w, anfen. Li dous. Frèt Bondye dous oubyen l amè? Non, li pa dous ditou. Li vrèman di. Sa fè ke m oblije, m di w sa, pou w ka pran sa an men. Ok, pou m pa pote tout chay lan sou do mwen. M swete ke travay ke Bondye ba w fè a, ke w fè l. Bon, antouka, mwen di w mèsi paske w pataje sa ansanm avèk mwen, men ou kore m vrèman nan ministè sa a, pòtpawòl. Depi Bondye ki rele w, l ap tou ouvri tout konesans ou, epi l ap ba w kapasite pou w kapab jwe wòl ke l voye w jwe a. Menm jan ke m pa konn ki pwofèt ke Dye te voye, li te di, Senyè, m pa gen, kisa m pral di? Li te di, se mwen menm k ap voye w. Men lè se Bondye ki voye w, kòmsi tout sa ke w santi ke w pa t ap ka fè, l ap mete w nan ou, l ap fè w fè yo. Ou pa bezwen pè, paske se Bondye ki rele w, li konn tout sa ke w pral fè, tout sa ke ou pral di, anyen p ap pase mal. Tèt chaje, antouka. m kòmanse achte de twa kèk vès la, fò m kòmanse achte yo. Non, men tèt chaje, frè Kilo. Frè Kilo, m swete ke ou pran sa an men. Ann pa jisteman fè blag de sa, paske se pawòl Bondye. Ee, tèt chaje. Antouka, m pral priye tou. Egzak. Konprann? E paske fòk Bondye li menm tou, li konfime m sa. Yes, m te di bon, m te di sa, m te di Senyè, èske si m di l l ap fò, prefere ke ou konfime l. Mwen m di w sa, aprè semèn nan, Dye ap konfime l. Ebyen, m ap tann konfimasyon an. Dakò, pa gen pwoblèm. M kontan wè w anpil wi. Pa pase m non la. M p ap ka rete plis non, konnen m sot lekòl, fò m antre, m gen anpil aktivite pou m fè. M pa konnen, m ap ekri w pita, m ap rele w, si m pa rele w, m ap ekri w. M ap tann mesaj la. Ok, se te yon plezi, m kontan wè w wi. Tan m bay mesaj sa, m p ap dòmi non. Mezanmi, tèt chaje. Ciao. Ciao, ciao, chérie. Yo. Mwen ban m jete mwen menm. Ban m antre lakay mwen wè si w ap fè anyen la menm. Pasan, genlè m kout vre. Menm la m pa ka desann menm. Ouch! Tèt chaje. Mwen menm, chwazi kòm pòtpawòl. Ala de koze papa. Ou kwè mwen menm ki pral koute pawòl sa la menm mwen menm. M poko wè m, m poko wè m, m poko wè m. Chalè la. Gason yo mare depi maten la nèg ap travay. Kòmandan, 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 yon ijan kòmandan, kòman ou ka ede m kòmandan kounya yon ijan. Waw! Sak genyen menm? Di m non, ki kote w ye la? Kiyès sa menm ki rele m nan? M pa konn pyès non. Kòmandan bon, e pa gen tan pou nou fè konvèsasyon kòmandan, se de patnè nou wè nan raje la kòmandan, jan m wè yo la genlè yo pa vle sou sa kòmandan, kòman nou ka fè kòmandan pou nou akonpanye pou nou ba yo kounya kòmandan. Enben tande non, voye non la ban mwen nimewo a ban mwen, e m ap tout e dèyè nan tchake lèt bakòp la la pou nou wè si nou ka bay sou rapideman. Menm aktyèlman m ka vin la wi Joana poko se se ti kwenta san pòtigè se tèlman m pale rapid. Ebyen pa gen pwoblèm ou mèt poze m ap vin sou ou epi m ap tou rele nan komisarya la epi n ap tou pare sou ou senpleman pa bat kò w pa kole sou yo ou mèt tann nou la n ap pare sou ou la nou la pou nou bay sèvis pa gen pwoblèm. Kòmandan m ap veye yo m ap ba yo kontwòl pou ou kòmandan. Ok ba yo kontwòl e dja n ap pare sou nou yon ti moman la m ap pral pran yon lòt tchèk nan komisarya la pou m ka konnen sa k ap fèt ok. Pa pwoblèm kòmandan m ap tann ou. Ebyen pa gen pwoblèm. Ou mèt poze w sou la m ap vin sou ou paske m ap rapidman m ap tou rele la pou m wè si nou ka pral sou ou. Waw! Tanm pran apèl yon ti moman. Nan men komisarya. Wi, hello, hello. Wi, se yeah, se mwen menm. Tande m non, gade non, nou pran angajman la ki rèd la, ki rèd la. Rapidman gen yon zanmi ki rele m la direkteman, li voye enfòmasyon ban mwen la, pou m parèt sou li. Kounye a gen 2 jennonm la gen la yo arete oubyen bandi yo kenbe nan raje a la, men misye pa ka parèt sou yo la. Men m mande w yon bakòp la rapidman, rapidman. Wi, Alphonso Bernard, nimewo 23 44 55. M ap tann ou la rapidman. Fè sa pou mwen silvouplè. Voye, men nou voye, nou voye 2 bakòp, 2 bakòp. L ap pran. Nou konnen, nou tout, nou konnen tout sou men nou, nou pa gen pwoblèm. Ya, ok, pa gen pwoblèm. Ya mèsi, m ap tann ou la. Vanou. Oh, wi, mwen gen w ap pase men mwen w pa ka wè m nan, kòman w ye? Mwen distrè. Sa k pase w distrè a? A ou konnen Jessica kite tout bon zanmi m li ale. Mwen kijan tris. E mwen menm sa m a di? E yon enfòmasyon m te bezwen nan men w wi. Pa di m se lakay w la ta prale? Wi e lakay m ta prale wi. Sa k pase? W ap tann yon moun la? M gon ti zanmi m m ap tann la. E èske w ka ban m nimewo oubyen adrès Fanfan silvouplè? M ba w adrès Fanfan? Wi oubyen nimewo l tou. Men sa pou fè. Èske w ka ban mwen l ou non? Kòm se zanmi Jessica. Ok. Mèsi wi, mwen prale wi. Ok, dakò, m te kontan wè w. Mwen menm tou. Ok. Yon lèt anonim? Kiyès sa k ap jwe avè m? An m ouvri mwen. Jessica. Oh. Jessica anraje.